Ok, mes amours. Kounye a la, ou ka mete bè a. M te di nou konsa ke m ap fon ti pale sou kokiyòl la pou nou. Kòman pou nou fè l, pou nou pa di m ke lè nou fè l, nou wè l di. Pa mete bè a avèk sik la ansanm, ok? W ap mete bè a avan, w ap fin fè bè ou tounen krèm, epi aprè w ap mete sik la, si se yon tas sik w ap mete l. Lè ou fin fè sik la fin fonn sik ou, kounye a ou fè melanj ze a avèk esans yo, avèk yon ti zès sitwon, avèk poud kanèl ou pou fè melanj yo. Kounye a, lè w fin fè melanj, ou fin fè melanj yo, epi ou pran yon ti pense sèl, ou mete ladan l. Epi kounye a ou bwase l, epi ou vide l nan sik ou avèk ze a. Kounye a, toutotan w ap brase l, kounye a ou gen yon ti lèt. W ap pran yon tas lèt, oubyen w ap, valè kokiyòl w ap fè a. Si w vle met 2 tas lèt, ou ka mete 2 tas lèt. Si w vle mete demi tas, ou ka mete demi tas. Mwen menm, lè m ap fè kokiyòl, m pa mete anpil lèt, m annik mete demi tas lèt. M mete demi tas lèt mwen nan kokiyòl mwen. Epi, apre sa, mwen mete, melanje farin mwen. Lè m fin melanje farin mwen, epi m fin fè farin mwen fin tounen boul. Pa bliye, fò w mete yon ti kiyè poud elevasyon ladan l. Gade videyo a byen, ok. Kounye a, lè w fin fè farin ou tounen, ou fin mikse tout engredyan yo ansanm, ou fin mete farin ou. Kounye a, ou plwaye li avèk yon plastik oubyen ou kouvri l avèk yon ti sèvyèt epi w mete l repoze. Mete l repoze pou 15 a 20 minit, epi aprè, ou pran yon ti farin, ou ouvè l sou yon planchèt, epi ou simen l sou li, epi ou ouvè pat la, epi ou gon woul, w ap woule pat, woule l sou pat la pou pat la vin laj, epi kounye a ou pran, si se yon bouchon gode w ap pran pou plake sou li, epi pou fè kokiyòl la vin gen fòm kokiyòl la. Epi w ap mete yon lwil fri, pa mete yon lwil ki twò cho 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 paske kokiy li pa lap vin li pap vin byen kwit ok. W ap mete yon lwil ki cho epi w ap kòmanse mete kokiyòl ou. Epi ofiramezi w ap fri kokiyòl la, w ap mete, w ap pran yon ti sik blan, w ap mete kokiyòl la nan yon kabare oubyen whatever sa w ap mete l la, epi ou pran ti sik blan ou simen sou li mes amours. Kokiyòl ou ap byen mou, epi l ap fè w nenpòt semèn, li p ap di, li p ap anyen. Se jan w fè l la, pa mete, chonje m di nou sa, e sa k fè m fè ti pale sa, m fè ti videyo sa jodi a pou nou, pou nou kapab konnen kòman pou nou prepare kokiyòl la. Pa mete sik la avèk ze a, m retounen di nou sa, ansanm. Mete bè a avan, fonn bè a avan, avan nou mete sik la. Ok mes amours, mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade ti videyo sa avèk mwen. Sa se pou moun kokiyòl yo ki mande m kòman pou yo, ki bè yo mete a. Men bè a mes amours, pran bè a byen gade l, men ni, se bè sa m mete nan kokiyòl la mes amours, ok. Se te yon plezi pou m te pale avèk nou de kokiyòl la. Nan manje yo, tout sa nou wè ke nou fè l, nou wè li pa soti byen, nou ka tès mwen, mwen menm m ap vin chita m fè yon ti videyo pou nou pou m pale avè nou. Mwen la pou m ede nou, nou menm tou, pataje videyo yo pou mwen, kòmante, like, epi fè videyo a rive jwenn plizyè moun, epi se konsa tou m ap santi m satisfè, epi mwen pwomèt nou, mwen pwomèt nou, mwen kapab fè yon live sou Facebook, li mèt chak jedi inèdtan pou m pale nou de fè manje mes amours. Pataje videyo yo, epi like, epi m ap tounen pou yon pwochèn videyo. Bye bye a la prochaine.